Depi maten m pa manje non papa, kwè m pa ta bon son ti mawozo la, ta vann li telefòn sa, san batri. Li pa bon menm. Fò m ta vann li, gad si m pa jwenn yon ti mawozo devan. Oh! Jan m wè misye la, m pa pa bon sou misye. Misye sanble yon kannannan wi. Ban m rive sou misye mwen. Yo bro, sa k gen la? Sa k gen menm? Poze big. Yo, bèl ti bwat telefòn la, m gen pou vann la zanmi. E vre? Clean. Oh, bagay nòmal, bagay nòmal. Ou anlè. 500 goud patnè m. Ou pa fè non, monchè, pa fè bagay konsa m wè 500 goud w ap di m sa menm. E vizaj mwen fre, pòch la pa bèl menm non. Sa di m la, big, kòman ou ye menm? M ap ba w 50 dola pou sa. Bon, men jere m non menm, paske m prese menm. Ou sou sa? M sou sa monchè. Kenbe sa menm. Jere sa patnè m. Ben ok frè m. Anpil love wi bro. Ye. Bon bagay ki nan men w la e. E vre? Ye. Men n ap swiv. Ye. Sa, sa la, m gen sa la wi ti. Tou met siman sou li la, m al pa lage al. M pa t gen ti bwat vre non seyè. Oh! Gad yon tenten. Ki bagay sa misye ap ban m la menm? Oh! Sa yon bagay san batri ban mwen menm. Pa e ou menm menm? Ah, nèg poze, te kon yon mafya menm, misye vini la menm. On telefòn li vin vann mwen san batri menm. San batri. Men nou pa konnen moun pa achte telefòn sa yo kounya nan brat menn. Sa k fè sa? Men se konsa yo vini menn. Se konsa yo vini. Kounya depi w achte telefòn sa yo, ou pa achte yo san kas, san batri, san chajè kounya menn. San batri tou? Non, m konnen lontan yo te konn vann yo san chajè, san kas. Men san batri yo vini kounya. Zanmi, met granmoun sou ou tande frè m. Mafya pran peyi. Ale kòman se la.